la, bonjou tout moun k ap tande oubyen k ap gade nou. E mwen menm se Yves Rose Pierre, mérès adjwen meri Kap Ayisyen. E sèvitè nou, sèvant nou, e mwen la pou m travay, kolabore avèk tout moun. Kòman kovid 19 afekte fonksyònman meri Okap la jounen jodi a? Bon, e kovid 19 la depi aprè premye dekrè prezidan te pran nan mwa mas, e tout meri, bon dizon meri Kap Ayisyen li menm, te kòmanse travay o ralanti yon fason pou nou te limite pwopagasyon maladi an. Men vin twouve avèk jan kovid la ap avanse jounen jodi an, nou oblije, yon sèvis ki te gen 10 moun oubyen ki te gen 6 moun, nou oblije redwi totalite a, li vin a 2. E si yon sèvis te gen 4 moun, li vin gen yon sèl moun. E nou fè l pa relèv, paske moun yo, nou fè yo pa travay chak jou. E si ou ta gade meri a lè w antre la, w ap wè se pa menm aspè a, se pa menm vizaj la ki genyen. Paske gen mwens moun ki vin travay ke moun ki te konn travay avan. Epi ou konnen e nan travay ke n ap fè yo tou, gen majorite lòt anplwaye yo ki sanse deyò nan mache yo, nan travay n ap fè yo, epi yon fason pou nou kapab e ede popilasyon an nan limite pwopagasyon pandemi an. Ki nouvo desizyon lameri pran pou sa ki gen a wè ak pandemi an? An atandan, poko gen nouvo desizyon, e se menm mezi yo ki te pran avan ansanm avèk tout lòt otorite nan komin nan, se yo menm ki toujou an vigè e se sou yo nou kontinye ap travay. Men pa genyen lòt desizyon meri a li menm pèsonèl pran, mizapa de dènye dekrè ki soti nan Monitè jedi pase a, ke prezidan an pran. Men pou meri a pa genyen lòt desizyon ki pran, paske ou konnen gon sèl leta, sa vle di si prezidan li menm pran yon, pibliye yon dekrè, le Moniteur, meri a li menm se nan menm sans lan li prale, li pa gen yon lòt mezi li pral pran e ki m te ka di ki pa nan menm liy nan. Kijan lameri panse akonpanye anplwaye yo ak moun nan vil la fas a sa? Bon, e lameri li menm an swa, pa bliye meri a pa genyen yon fon, e yon fon dijans. Meri a fonksyone sou yon bidjè. E bidjè meri a repoze sou taks e sitwayen yo peye. Pa bliye nou te genyen peyi lòk, aprè 4 mwa peyi lòk, nou vin genyen e pandemi an ki ap fè ravaj. E avan sa moun yo te deja pa t gen kòb, bon, vwa kounye a la, paske ou konnen lemonn fèmen. Sa vle di meri a pa an mezi pou l akonpanye popilasyon an jan l ta dwe akonpanye l. W ap gade menm kachne e nou gen la, kachne an tisi yo, se pak karakòl la, pak endistriyèl la ki te ban nou 10 000 kachne, nou separe atravè mache yo, nan lari a, bay anplwaye, bay lòt moun. Men apre sa, se sèlman sa. Men si w ta gade, menm pou ta bay swa kit oubyen klowòks oubyen akonpanye, paske se pa sèlman meri a, se pa sèlman popilasyon an, men meri a ta dwe akonpanye enstitisyon yo tankou lopital, tankou lapolis, tankou lajistis, swa nan bay kachne, swa nan bay linèt de pwoteksyon, sa, swa ta dwe bay materyèl adekwat ke y ap bezwen pou yo sèvi. Men malerezman, bidjè meri a pa pèmèt nou fè sa, men nou pa rete chita. Genyen demach mwen menm mwen kòmanse nan anbasad amerikèn, ke trè byento n ap genyen de materyèl tankou demann ke m fè se kas de pwoteksyon, linèt de pwoteksyon, gan, kachne, klowòks, aparèy pou aspèje, tou sa, e repons lan pozitif, sof ke m poko gen dat ke m ap resevwa materyèl yo. Ki desizyon pèmanan lameri panse anplwaye, apati de analiz ke nou fè yo, de evolisyon sitiyasyon an? Bon, e desizyon pèmanan e meri a konte pran se sèl, an atandan, se sèlman sou kesyon mache yo, e jou fonksyònman mache. Tankou ou konnen depi nou te lanse kanpay de netwayaj lan, nou te di mache yo fonksyone madi, jedi, samdi, e sa ap rete pou mache Cluny, paske ou konnen mache ri 3 trè byento se nan kè la li pral ye pwovizwaman, an atandan gen mache modèn ki konstwi jan prezidan te pwomèt li a. Men se sèlman sa ki genyen an atandan, se mezi sa, se sèlman mache yo k ap fonksyone 3 jou pa semèn, paske pou evite volim dechè ke nou gen nan vil la, nou oblije kenbe mezi sa e jiska la fen, paske lòt komin yo pa gen mache chak jou. Poukisa mache Cluny oblije fonksyone 3 jou? Si ou pran pa egzanp Sen Rafayèl, Sen Rafayèl m kwè se chak samdi oubyen chak mèkredi gen mache. Si ou pran Limonad, idèm. Ou pran Pò Mago, Lenbe, se menm bagay. Sa vle di yo pa gen mache chak jou. Okap pa oblije, santrevil la pa oblije gen yon mache k ap fonksyone 7 sur 7, 24 sur 24, epi k ap bay fatra, tout moun vini fè fatra ale, fè fatra ale, epi lè sa, vil la toujou sal. E nou menm, nou kenbe mezi sa, jiskaske tout bagay reprann. E si gen yon dènye mo, yon dènye bagay ke w t ap ajoute, se t ap kisa? Si m gen yon dènye mo, e mwen t ap remèsye nou dabò, e ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. E m ap di popilasyon an e rete pozitif, senpleman fò yo fè pridans, fòk yo toujou lave men, mete kach ne, paske kowonaviris la, li pa yon djab, li pa yon fake, se yon reyalite, se senpleman mezi dijèn yo pou yo pratike epi pou pwoteje tèt yo. Mèsi. Mèsi anpil.